E pa m anreta jodi a, non. Pwofesè p ap kite m antre, non. Aprè, si m pa ka jwenn li. E se moun yo vin lekòl jodi a, wi. M pa ka jwenn. Oh, ma chérie. Sa k ap fèt? Apa mwen menm la, m poze. Oh, pitit. Kounye a, kilè l ye lè w pral lekòl la la? Pitit, dòmi twòp, pitit, tèlman m prese, oh. M kouri leve vini gentan prale. E pitit, ou fè Steve pou mwen? Tout jounen w Steve, Steve, Steve. M pa wè vakabon lan, non. Mwen janm. Vakabon ki ti gason an mwen rele, mwen menm jan w wè m ye a, pitit. M ap rele l, m pa ka jwenn li. M pa konnen non, se anndan w al chache vakabon lan. Epi men sista, n a pale. M gon bagay pou m pale avè w wi. Kisa? Non, lè m wè w n a pale. Ah, ebyen dakò, w a ekri m pita. Dakò madanm, dakò. Yo! Motherfucker! Jerry, man! Balo papa. Motherfucker! Sa gen la? Pa tande menm pandan weekend nan non. Ki tenten sa menm? Sa lanmou la menm? Monchè nèg, nou toujou ap radote nan tèt mwen menm. Depi nou wè m gon ti sigarèt nan men m, nou toujou ap radote. Bon! Bon pitit pastè w ye menm. Ou byen di, pitit pastè. Sa vle di e pa mwen ki pastè a non. Ou byen di nèg, e pa mwen ki pastè a. Bon m panse se ou k modèl legliz la menn. Bon, ou wè menm legliz la. E pa modèl legliz la ou ye? Papa m ki pou degaje l pou l modèl legliz la, m gen moun san m kenbe nan modèl legliz la. M t ap vin, ki kaka m t ap vin pale m la menm? Yo m ap fimen yon ti, èske e bòz m ap fimen la? Èske e weed m ap fimen? Non. A monchè, bon si yon fidèl legliz ap pase, bon m wè w nan. M gen legliz frè pa m. Bon m konnen m wè w nan koral. M konnen m wè w nan koral. M te nan koral lè m te ti zonbi. Epi dayè moun ki rele papa m nan pa pale m de misye. Pa pale m de misye. Misye motherfucker misye. Mwen m wè moun legliz yo k ap pran misye pou moun, misye pa moun frè pa m. Pa pale m de misye tande, moun ou wè legliz la e pa li mwen menm m konnen nan kay la tande frè pa m. Pa pale m de moun konsa. Bon, se ou koute ou k ap viv avè l. Wi men. Sa vle di. Sa k fèt menm? W ap byen pase a madanm ou. Mwen m pa fimen non papa. Se gwòg mwen m koule papa. A ou ka pou ba? Non monchè, oh. Pa met bagay sa anndan vant mwen papa. Al fè kè m nwè menm. Oh, kot madanm ou, mirak ou sa? Kot valiz ou? Kite valiz ou anndan? Ah, m kite valiz la anndan wi menn. M pa vin a valiz jodi a non. Lè m leve menm. Yè m te nan yon pwogram. M pa pase lakay la. Mwen sot nan pwogram nan menm m pase lakay mwen m tou lage m la menm. Eh oh. Lè moun pa konnen vre, ou konfiz anndan legliz la anpil wi papa. Monchè twòp konfizyon nan bagay legliz sa monchè mwen m fon kanpe deyò la. Fon kanpe deyò men. Oh fò pa ta mete pye w chak jou m wè w sou batri. Ou konn kiyès ki met konfizyon nan tèt mwen plis? Papa m. Bon m konnen m konn wè w sou batri ap. Ah monchè ou konnen mizisyen toujou chaje fanm. M gen batri an pou fanm mwen. Aprè sa e pa anyen serye m ap regle non. Madanm ou. Li la wi menn. Lè di m a sa la, lè kaka voye. Monchè. Sa gen. Yo men ou konnen fanm nan pran pòz ke bon mwen m sezi wi. Antanke fidèl ou menm m ta fè yon diferans kòm pitit pastè. Koulangit. Men se m di w gen pwoblèm sa ni ou, ni Stanley, nou toujou gon, ni Vanessa toujou gon defo o m se pitit pastè, pastè. E pa mwen ki pastè a, mwen se m pa pastè non mèsi. Ok, ban m esplike w monchè. Sa k genyen? M konnen men, dan. Jan m konnen manzè fidèl legliz. Bon m panse. Sa k pase vagabon? Yo, manzè, m ap rele l manzè bon. Manzè mete m nan yon sitiyasyon la frè. Ki sitiyasyon li ye? Tout sa m fè menm. Fanm nan pa vle m touche l non papa. Pa di fanm nan pa vle touche l non. Bon, eksplike m. Fanm nan di pou m touche l se apre le maryaj wi. Jan de kaka sa w bat frè w nan men fanm. Se sa k fè mwen m pa vin pwopòz antre legliz pou fanm bagay. M se yon chawony santi, m se yon chawony santi frè pa m. M pa nan rans mwen menm. Dayè pandan mwen nan legliz la m ap priye, m ap fimen bòz mwen, m ap pran plezi m, m pral nan bouzen tout bagay nèt, m nan pwogram, m nan tout afè. Moun pa ka vin rans. Anyen di poko janm taye jiska mentnan. Mwen menm. Bon men bon m poko fè kounye a w ap mande. Gad kote. Konbyen tan w gangan a manzè? 2 zan wi menn. 2 zan papa. Se tankou w di m w anfèmen yon kay pandan 2 zan w poko janm dòmi ladan l. M pa konn si l fi, m pa konn si l gason. Sa w fou monchè. Epi ou t anraje wi. Lè w al renmen ak fanm sa w al aksepte kondisyon ou afè pou w renmen avè, pou n fè bagay se aprè n fin fè n fin marye. Ou anraje tou wi nèg. Ou pran nan kou sa. M panse l t ap chanje lide menn. M pa konn si e twò fidèl menn. So. Kounya manzè kite rezistans dèyè revolisyon l ap fè kounya. M etone monchè gwo bwat bay sigarèt ou lanmou epi mwen janm wè manzè nan legliz ap fè. Vanessa? A pa okipe Vanessa monchè. Yo fòk kite bagay sa yo apa. Paske pitit pastè ye e man se fidèl yo se ou yo ap swiv. Ou se yon modèl ou ye menm. Hein? Kite mouri tande. Ya men. Kite mouri. Bagay la fò men. Kite mouri. Mezanmi kote ti nèg sa yo sot konsa depi m rele l li pa pale tout sa m fè m paka jwenn li. Mouri w. Yo pa. Vanessa wi. Yo pa konn kaka konsa men. Kisa m fè w? Lè w di m men Vanessa sa m pral fè ansanm avè l. A vle di pou m pa rele pou repare eta w? Ah non kite m fin pran dènye sa men. M ap rele l menm. Vanessa! Yo kite m fin pran. E pa Steve ak avèk sigarèt la, m pral pou li. Gade figi vakabon lòt bò a l ap fimen. Li avèk yon bwa sigarèt. Nan kisa m pran la Jezikri? Yo, mwen m met deyò frè. Yo, kisa w fè m la menm? Apa w rele Vanessa? Yo, m met deyò papa, m pral dèyè valiz mwen frè, m ale frè. M kite w baz. Steve, nan ki eta w ye la? E pa ou menm m wè k ap fimen ki met sigarèt nan bouch ou. M konte di w m kite fimen. Mwen menm m wè k ap fimen an. Se ou fè je w chèch, m wè w ap bay manti. Ou wè sigarèt mwen nan men Jerry l te ye kounya m pran l m jete l nan men l. Gade jan nèg la rize mesye, m wè bagay la li still ap bay manti mesye. Steve gade chemiz deboutonnen. Ou pa wè cho m cho, ou pa wè cho m cho? M pa ka cho? Steve, ou genlè bliye si se pitit pastè w ye Steve. Mwen menm yon sèl chanson m gen, si se pitit pastè m ye. Mwen k pastè a? Nan ki eta w ye la kounya mwen avèk mwen avèk sigarèt la? Mwen menm ou avèk sigarèt la? Aprè demen m pral wè avèk yon boutèy kleren pa vre? Mwen menm ou wè janm avèk. Steve se pitit pastè ou ye Steve. Yon egzanp ou ye wi Steve. Pou kiyès m egzanp lan? Pou moun, pou fidèl legliz la, pou moun deyò. Paske depi w moun legliz se limyè Steve. Ki kote w prale? Mwen m pa konn, m pa konn poukisa w renmen pale anpil konsa non. M pa wè pou ki rezon w ap fè tout ti magri sa yo, w ap sal non papi. Enben sigarèt, m ap sal non papa m. Papa m sal non l deja, papa m sal non l deja. Papa m sal non l deja. Engra w ye. Epi tou pa vin pale m de nèg sa tande. Engra w ye. Engra m ye nan kisa? Engra w ye. Si pa aprè Bondye, si pa t papa w, ou pa t ap la jodi a. M pa t ap la, ou di sa. E ou menm, e ou menm ki restavèk a paran w, mwen m pa restavèk a paran m. Mwen menm m fatige. M ka kite kay papa m nan kounya la wi. M fatige avèk bagay paske bagay sal sa w ap fè yo pa fè m byen ditou. Pito di m yo pa fè w byen, men pa vin pale m de bagay papa. Epi tou kisa m fè ki mal la? On sigarèt e Jerry t ap fimen kounya m pran sigarèt la m lage atè a. Jezikri! Ou menm, ou ne pou bay manti, tout istwa w se manti pou bay. Yo mèt kenbe w nan bagay la w ap plede. E pa nan kou vini, kou w ap kòmanse. E pa, e pa. Depi maten m ap rele w pa vre, ou chita w ap fimen. Men telefòn m pa t gen chaj, bon telefòn m pa gen chaj, sa w vle m fè? Men ki tan w ye la Steve, bon kisa w mete m la? Kounye a la w ap mache deboutonnen, w ap fimen. Ou pa wè cho m te, m kòmsi si m cho m pa ka kontinye. Cho, fòseman fòk chemiz la pou retire. Konnen tout moun k ap pase yon moun gen dwa sot legliz la wè w la Steve. Ey, e ou k ret a moun legliz wi, e ou, e moun lakay ou m wè k ap fè chen nan pye papa m tout jounen panse se yon Bondye l ye. E mwen k ap viv nan kay a misye wi, e mwen k konn kiyès misye ye. M wè nou menm nou tout moun pran misye pou moun, misye pa yon moun non. Steve, chemen w ap pran an p ap bon pou ou Steve. Ki chemen m pran la menm? Chemen w ap pran an p ap bon pou ou. Di m ki chemen m pran? Bon Bondye k ap gade w. Men n al nan pwen. Anben tann mwen non. M panse w pa ta prale. Anben mache non. Mwen fini nèg la mesye. Babe! Poukisa w ap kouri konsa? Bon, ou konnen men wout la pou pran. M t ap jis ale. Ah, an nou fè yon ti pale. Poukisa w t ap kouri konsa? Mwen te nan wout la pou kò m, m te jis vle ale lakay mwen. Ah ya. Kòm nou p ap dòmi sou wout la, vre nou t ap prale. Wi. E sa k te pase, m wè pandan w t ap pale avè m nan, epi ke pandan w wè Stanley a, ou pa jis di yon sa k pase. Nèg sa genlè pran tèt ou? Ou toujou bezwen fawouche mwen menm. Kòman sa? M renmen l vre wi, men. Men sa ki pase? M genlè gen yon pwoblèm ansanm avè l, li pa vle di m sa. Paske jan mwen menm m ta vle relasyon an mache a, li menm li genlè e pa konsa li vle l. M wè sèjousi li chanje avè m, m pa konn rezon an. Men, ou ka esplike m. E zanmi w ye. Men non, li chanje avè m. Men kòman w ta vle relasyon an ye? Bon, m toujou vle pale avè l, m toujou vle alèz avè l. Men li menm, li pa sa l vle. Talè a m sot wè l la, li, si m pa t salye l, li pa t ap salye m. Onètman, m pa konn sa m gen avè l. Kòman ke w ta vle m ede w nan relasyon an? Paske Stanley zanmi m li ye. Ou pa pale avè l pou mwen? Non. Ya, men jiske m gen dwa al pale avè l, men ou ka di m kòman m kapab ede w, avèk nan ki fason, kijan w ta renmen stil li, kijan w ta renmen relasyon an ye. Konprann? Bon, kòm ou se zanmi li, se pale avè l pou mwen, paske gen kèk bagay li ka pa di m, epi ou menm li ka di w, paske zanmi l ou ye. Kòm li se zanmi m, ou se zanmi m tou. E m ap kapab fè sa. Se pa yon pwoblèm, paske m ap bay patisipasyon pa m, èd pa m nan relasyon an. Byen ok, mil mèsi pou sa. De rien. Men ou menm ou pa gen pwoblèm nan koup pa w la. E, kòm se zanmi m ou ye, m ka esplike w. Kòm m wè Dayou se yon bon timoun, M pa kwè Dayou te ka ba w pwoblèm nan relasyon an. Bon, si se pou yon bon timoun, nòmalman ke kapab di w li yon bon timoun, li trè saj, men gen yon liy li pran ki pa fè m plezi. Ou konprann? Kòm se zanmi w pa m ou ye, m panse ke gen de dyalòg m ka fè avè w, ou pa pral mete m nan lari. Non. Paske ou gentan konnen ke Dayou se yon moun legliz li ye. Wi, m konn sa. E gen de liy li pran sou mwen menm ki gason an, m pa santi m konfòtab ladan. Dayou se moun legliz, donk ou al legliz tou. Wi, m al legliz tou, men gen de sa l di m fè, m pa ta sipoze jis m asepte ak sa l di yo. Paske ou konn wè yon moun ba w ranpli yon misyon, so depi l pa fè w byen, ou pa oblije siyen pou sa. Antouka, imajine w si w ta gen mennaj ou menm ke se moun legliz ou ye, ou pa janm ka fè yon ti bizou pou li. Èske w twouve sa nòmal? Sa se yon pwoblèm nan relasyon an. Ok, ou pa avèk Stanley? Wi, m avèk Stanley. Ok, si Stanley di w fè yon ti bizou pou li, w ap fè l? Wi, Stanley mennaj mwen, li nòmal pou m fè yon bizou pou li. Ou wè l pa anyen? Non, sa pa anyen. Ebyen, imajine toi, mwen menm ke mennaj mwen, lè m mande l pou fè yon ti bizou mwen, li derefize. Poukisa w konnen li derefize m? Parapò nan legliz li ye. Sa yo ba l la, liy li pran an, li di l nan koral, pastè di depi l bo avèk yon moun ke li pa marye, li peche, tout sa. Kounye a, jiske li di m aprè le maryaj, n ap ka fè sa nou bezwen fè. Menm yon bizou. Bon, nòmalman m konnen Dayou e konsa l ye. Dayou se yon timoun ki kwè nan legliz li anpil. M pa menm legliz tou. M renmen l. Èske m pa t renmen l? M pa vin nan vi l tankou pou m jis m vin fè sanblan. Ou konprann? Mwen gen santiman pou li. Egzakteman. Men m pa wè pou ki rezon. Men m touche l, li pa vle m touche l. Li pa vle m touche l. Sa ka rive. Li ka, moun ki fè l konprann Bib la, yo ba l pawòl yo twòp, sa vin antre nan tèt li. Gen kèk bagay li ka pa vle fè. M ap tann toujou, men mennaj mwen. Pran pasyans avè m. Aprè tou, ou pa te ka yon, kòman, jis ou te ka ede m tou? Nan fason sa? Antanke m gen dezan avè l. Kòm Dayou e zanmi m, m ap fè yon pale avèk Dayou pou m wè sa l ap di m, sa m a di l, sa pou m fè. M ta swete ou konvenk li nan sa w pral di l yo. Ya, m ap pale avè l. Ou bezwen èd mwen, m bezwen èd ou. Wi. Nou jis ap mete la pou nou wè n ka genyen match la. E sa k fè, ya, Yon zanmi rete yon zanmi. Sa vle di si m gen yon pwoblèm nan sa, ou jis ka ede m. Si w enfayi nan yon pwoblèm tou, m jis ka ba w bakòp. Nòmalman e konsa pou l ta ye. Men kisa n ap fè? Mwen gen pou mwen a Dayou, m ap pale avè l, nou gen anpil tan n ap pale la. N ap koupe kou kabrit la la. Mache. Ann mache. Shit! Pa gen kòb m al achte flè pou fanm la menm. Bèl ti flè la menn. Kòman sa pran yo nan menm? Se moun li joure m. Oh motherfucker. Yo. Sa k gen la? Poze li, sa kap fèt la menm? Ou gentan fini ak kou an la? Yeah, m gentan fini la baz. Yo, ou gen kabrit lakay ou menn? Yo, nèg sa yo toujou bezwen fawouche moun menn. Oh, bon m wè anpil flè nan men w baz. E ti flè m pran pou madanm mwen la menn. Ah, nèg depi w wè sa ou nan kont a madanm ou. Kyèt mesye. Mesye alèz m alèz avè nou konsa ki fè nou konnen m konsa mesye. Bon m konnen ou pa konn bay flè, chak lè w nan kont w al bay flè. Chè maten an la manzè bay m kap fimen ti sigarèt menn. Yo manzè kòde pale anpil, m bal manti m di li Jerry ki tap fimen sigarèt lan men genlè te gentan wè m. Ah manzè genlè vle wè w la. Bon e de la m paka kite bòlèt la sigarèt la m paka kite l vre non menn. Chaje bit. Bon olè a pitit pastè menn. Ah? Papa olè a pastè. Nou toujou ap pale m de e mwen ki pastè a e papa m ki pastè wi menn. Non papa e chemen legliz pou w pran apa. Enben chak dimanch m al legliz wi menn. Ah bon chak dimanch w al legliz epi w ap fimen w ap jwe bòlèt epi chak jou epi chak dimanch pastè papa m ap preche sou do fidèl yo konsa. Ah enben. Pa fimen, oh pa fè bòlèt. E yo menm, yo menm ki konnen. Mwen m pa pastè mwen menm e pitit pastè m ye, yo wè flè a byen. Yo byen ranje, byen bagay, byen bagay. Men Dayou ap pase la m konnen w pap rete. Yo m pap rete non baz m lage papa. Yo si w renmen fanm sa map di Jerry sa pou ou wi. Ah kote sa papa. Ti zanmi m ti fi a ye papa. Yo al bay flè, al bay flè papa. Retire kò w map tann madanm mwen. Koupe. Ok. 1h52. M byen, ou menm? Stanley. A pa pou kont, sa k pase? Jerry genlè pa tann ou. Jerry pa tann mwen non. M panse l t ap tann mwen, bon li ale. Li pa ret tann mwen. An pa m la mwen menm non la pa ou. Ebyen ann ale non, chè paske ann tou ale non. Ann al bo ti krèm. Ah bon ok, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, ann ale. Cheri a fò ap bwè detanzantan. Ah wi fò bwè. Wi pitit, tanzantan fò w bwè bagay pou ap lage nan estomak ou full pase twòp chalè a. Sa w bwè w ap ri konsa, w ap fè m tranble wi. Grav, grav. An palan de sa Stanley, si m pa t gen w m pa konn sa m t ap fè. Kòman sa? Paske depi aprè manman papa m fin mouri, m ap gade m e ou menm sèl m genyen. Ou zanmi m, ou se frè m, anfen ou plis ke w zanmi. Tout sa m genyen, e ou m fè konfyans, e ou m di tout afè m. Tankou lè m avè w, tankou m te mèt gen on pil pwoblèm, m santi gad e kòmsi yo rezoud. Donk, se yon lòt bagay. Waw, ebyen mèsi. Toujou la pou mwen, nan bon kòm nan move tan. Sa se, sa se de vrè zanmi. Waw, mèsi, mèsi. Se gratwi paske ou merite sa, ou merite plis ke sa. E m pwomèt ou, m pap janm trayi w antanke zanmi. Waw, mwen menm tou m pap janm trayi w. Ok. Epi an palan de sa, kòman ou menm avèk Beri? N ap byen pase? Kòman sa? A ou konnen nou la, n ap gade. Nou la n ap gade. Ou pa al legliz ankò, pase ou menm a Beri nou rete n ap byen fè l. Kòman n ap gade? Men kisa n ap gade? Sa w ap gade? N ap gade, n ap gade. Ou konnen byen fè l. Pa gen byen fè l non. Pa gen byen fè l? Non. An palan de sa, byen sa, e mwen k ap marenn maryaj la, tande. Bon, sa k di m, bon, sa k di m pral marye? Kòman sa k di w m pral marye a? Wi. Ou p ap marye avè yo? Mwen k ap marenn maryaj, nenpòt lè w ap marye, kòman sa? Pa di m ou gen yon lòt moun, ou prefere yon lòt moun aprè Beyou? Oh wi, sa k di m pa gen yon lòt fi ke m renmen plis ke Beyou? Lòt fi? Wi. Ou kwè sa w ap di a ou serye? Wi, m kwè sa m ap di a. Ou serye nan sa w ap di a? M serye wi. Wi, men menaj ou wi. Men la menaj ou ok. M p ap fache, ann al wè jan m kanpe avè w. Non, m pa fè sa, e bon e zanmi w ye. Kòmsi ou di sa? Wi. Kòman? An palan de ki fi? W ap di si w pa gon lòt fi, men m konnen Beyou m konnen. Ou konn Beyou, men sa pou wè ke m gen yon lòt fi ke m renmen plis ke Beyou. Pa di m bagay sa e pa vre. Kòman e pa vre a? An palan de sa, men Beyou avèk Kerry la wi. Byen si, e pa yo menm ki ap pase la. Oh wi, yo kanpe la wi. An nou sa w pral kote yo? Ann rive kote yo. Ann ale. Ou pa vle pran kòmsi. E pou w te di m ou pa ka òganize l la vre? Ya, yon bagay m ta pral regle. Men lè m prale kounye a epi m jwenn li san. Yon bagay ou t ap regle la? E mwen te di m, aprè se pran fwa e lakay ou prale. Bon, e pa lakay mwen ou wè m prale la? Sa pa wout lakay ou a non, sa e wout kay Dayana. Ah, jisteman ke te di m al depoze l lakay li, m ta pral depoze l lakay li. Ou te gen tèt fè mal, ou te di m, epi m te di m t ap ret tann ou, ou te di m ale, m pa bezwen ret tann ou. Bon, e pandan m nan kou a, m achte yon konprime deja, tout mal la pase. Ou te gentan achte konprime pou tèt fè mal te pase. Wi, pandan m nan kou a, m pral achte konprime a, tout mal la pase, poutèt sa ou pa chè. Non, pandan m jwenn zanmi w lan epi lè a toujou ka ta pase sou mwen. Gade w jwenn zanmi w lan. Epi m ap fè yon ti dyalòg avè l. Ki dyalòg ou ap fè avè l la? Bon, ki dyalòg ou panse m pral fè avè l? M ap jis ba l konsèy ki pi enpòtan pou li paske mwen wè se lòt bò l pa pran. E sa k fè w pa t ka tann mwen, a pa vre? Ah, e pa kesyon sa. Bon, bon gade, gade lè w vini. Ou wè m pa t ap ka rete m chita jis lòt bò sa, ou konprann? Fè tout tan sa. Ebyen, antouka, atansyon, tande, atansyon. Pa fasil non. Antouka m prale wi. Ah, m pa gen pwoblèm, m pa gen lakay ou. Kiyès ou pa fè? M pa gen pwoblèm lakay ou. Ou pa bezwen ale. Ale, ou vle.